Isi, tout bon vre, zòn nan pa bon. Tout bon vre, zòn nan pa bon. Tout bon, tout bon, tout bon. Anyen serye. Tout sa w ta kapab fè pou ede zòn nan avanse, fè yon ti biznis, li p ap mache. Ou pa wè moun k ap pase ladan l, anyen. Se kòmsi w ap travay e pou granmesi. Zòn nan pa ofri n anyen. E gen yon seri de moun la m pa janm wè moun sa yo. Gen Evens, gen Matiren, moun sa yo m pa janm wè moun sa yo. Moun sa yo genlè kite peyi a. Mwen fò m kite tou. Bagay serye. Fò m kite. A yo pa ka rete nan yon peyi la, kite solèy ap manje w. A fò m kite. Tout desizyon m la, pa twò lontan m ap kite zòn nan. Ay bagay yo pa nòmal. Bagay yo pa nòmal. M ap kite. La jou menn. Li di w mèkredi, men jodi a mèkredi. Menm bipe nèg la pa bipe w menm. Ou mande w kote l ye ou pa konnen kounye a ou bezwen kòb ou menn. Kyèt mesye. M gen bagay mwen pou m al fè menn m pa ka jwenn kòb mwen pou m al fè l menn. Epi lè w pale lèd avè yo, yo di w se move nèg. Ou pa prete yo, yo di w mechan. Mwen m pa ka dakò bagay sa mwen. Prete nèg la lajan men pran m lajan m. Evens! Yes ki rele m? Oh! Fanmi! Sa k pase? Ah, nou pa janm wè, nou pa janm wè. Koko. Fanmi. Ah? Sa k pase menm? Ah, ou konnen nou la, nou la, nou poze nou. Nou poze nou. Apa, kounye a mwen fre, ou genlè jwenn yon ti djòb wi fanmi, ou genlè jwenn yon ti degaje menn. Ki bò sa pitit? E pa fre, e pa bagay serye. E pa bagay serye, ay ti bagay pèpè n ap woule, e pa bagay serye. Pa bagay serye, pa gen anyen k tonbe. Konnen, nou oblije, n ap gade sa n ka fè ak kò a. Men sa l ye fanmi. Wi, m tande w ap pale, w ap pale pou kò w menn. Sa k pase? Ah monchè, e pa nan kont non menn, nèg la fè m fache menn. Li prete w kòb nan men m, li di m mèkredi pase, l ap ban mwen l nan mèkredi. M di m pa gen pwoblèm pou yon jou a paske zanmi m li ye. Li pa ban mwen l. Men jodi a ankò li di l ap ban mwen l, li pa ban mwen l ankò. E m bezwen kòb mwen pou m al regle afè m. M wè sa w di a, pa manti non. Paske moun yo lè konsa, yo bezwen wi. Ou prete yo lè pou yo ba ou, yo pa ka ba ou. Mwen m pa gen nan men m la m ta ba ou. Paske m pa konn sa w pral regle a, m pa gen nan men m la m ta ba ou. Monchè, yon bagay trè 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 enpòtan m pral regle la menn. Si w te gen menm 50 dola w ta prete m la menn, li t ap itil mwen menn. M pa genyen menn. Ou wè m pa gen anyen. Ou wè chita m chita la, m ap gade sa k ap pase. Bon, m wè w la, kè m te kontan men. Bon, m panse menm, m p ap jwenn anyen ditou fanmi. Ah, anyen menm. Talè, eskize m wi. Alo? Wi madam. Wi se li menm wi. Donk, jan m wè a m genlè p ap ka patisipe ankò non. Bon, m ap patisipe yon lòt fwa paske m pa gen kòb nan men m la pou m ta patisipe, dakò? Ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ap patisipe yon dezyèm fwa lè ke li ap fèt, paske kounya la m pa gen kòb, dakò? Poko voye la, kisa l ye la? Yon moun ki gen yon kont l ap ouvri, li di m, Eskize wi, li di m pou mwen ba l, moun ki depoze premye kòb la ap gen 70 pousan nan premye kòb la nan 5 jou y ap ba ou 70 pousan. Di l enskri m, di l enskri m, di l enskri m. Di l enskri m. Bon, m pa gen kòb, di l enskri m. Di l enskri m. M gon kòb yon moun prete ban m bay la, m ap bay ladan l. Di l enskri m, di l enskri m. 70 pousan nan 5 jou wi. Wi. Ah, di l enskri m. M mèt di l enskri m. Di bon. Ou fanmi ou pa gen. M di w yon kòb yo prete m pou m bay yon moun monchè. 70 pousan di. Nan 5 jou m ap gentan remèt li. M mèt di enskri m. Ou poko ban m detay ou prale. Monchè, kanpe la, kanpe la, devan lajan, pa gen bagay, pa gen zanmi, e pase m nan w ap pase, w ap pale, kanpe la. Ou vin di m 70 pousan nan 5 jou, kounya la, ban m detay, ban m detay. M bezwen lajan epi w ap pale. M pa di w, on moun ki ban m bay lajan, on moun ki ban m bay lajan. Kiyès moun ki ban m bay li? Matire ban m bay yon moun lajan pou li, e sa k fè m prete l pou m bagay. Matire ki ban m bay lajan. Matire wi. Matire menm ki ban m bay lajan. Ban m lajan m. Ou pa kapab, e manti ou t ap bay, ban m lajan m. Mèkredi, ou di w ap ban mwen mèkredi menm? Wi, mèkredi m ap ba w. Mèkredi, ou di w ap ban mwen li? Wi, mèkredi. Ebyen ok baz. Matire gon kòb mwen di matire m touche. Ey! Kèt! E konsa pou pran kòb nan men entèlijan tande.